Yo YouTube, what's going on? I'm Big M, you watching Big M TV. Tande, e m pote yon videyo pou nou, e videyo sa pap tèlman long, but m pa ka pa fè post sa paske m tap pale de fèt e Fednaelle, m tap pale de Jenny Queen. Tande, but anvan m al pi lwen, anvan m antre nan videyo a, ou menm ki poko like, ki poko pataje yon videyo, ki poko share, ki poko fè anyen sou channel la ditou, fè sa. Tande, sa m pral pale de, m pral pale de Lion. E Lion ki ta sanble gen anpil regrè nan moman, kon jodi a, nou konn jodi a se fèt Fednaelle. Lion ta sanble gen anpil, anpil pwoblèm nan moman. E Lion ta pral fè yon post kote ke li ta pral ekri HBD. Sa vle di Happy Birthday. Yo di m jodi a se yon jou espesyal. Antouka, na tag moun k ap fete yo. Sa vle di, si nou sou men nou, met granmoun sou nou paske jodi a nou konnen se fèt Fednaelle li ye. Ta sanble nèg yo chanje, nèg yo chanje aktivite a. So, li di happy birthday a tout moun k ap fete jodi a. Yo pral di se Biden, wi mwen ale. Li vle di yo pral di se Biden li prale ki fè l ap di, l ap pale konsa paske post li fè a, li chita anndan avyon, m ap montre nou videyo a, mwen m ap ba nou digal va digal, ou konprann? So, se sa misye ta rive fè, se konsa misye te pran bagay yo, m ap montre nou e kote misye chita nan avyon an la, tristès ap fini a malere a, e nèg yo ap kriye, e gen pwoblèm, e lòt moun ap byen pase, epi pandan se tan, e Lion ap kriye, oh, frè m. Bon, tankou jan m di nou an, se konsa l ye, Lion t ap kriye la, k ap di, ki chonje afè l, ki chonje vye afè l, e pandan se tan Lion ap plenyen sou entènèt la, epi lòt la li menm se bèl flè ki atè, se kabann plen flè, sa vle di, gon moun ki pral byen pase, gen youn ki pral mal pase. Se konsa sa ta ye la, e bon m di nou yon bagay. E nan koze sa, bon, moun nan e moun ou l te ye, m pa kwè sa se yon pwoblèm si nèg la di bòn fèt, men si w ap vin klè, vin klè, pa di e jodi a se yon jou espesyal a kèlke moun. Ale di misye chonje jan l te konn pase nan jou fèt sa yo. Nèg la chonje jan l te konn pase, e pa fòt li mezanmi. So, si l chonje jan l te konn pase, li oblije lage sa k sou kè l. Si yon moun, epi misye menm mete nan fen an, e si yon moun ap fete fèt yo, tag yo silvouplè, tag yo nan fèt la. Nou deja konnen fèt kiyès li ye frè m. Ou pa bezwen plenyen, ou pa bezwen pase sou kote. E nèg yo ap chante tou, nèg yo ap, nèg yo tounen atis nan moman an pou yo kapab pran atansyon kèlke moun. E mwen menm m pa wè ke se yon bagay ki wrong pou misye di bòn fèt avèk, you know, fèt moun nan ou te avè l, se pa mouri, se pa sesi, se pa diskisyon bagay, but m panse se fèt yon moun ou kapab di l bòn fèt. Men ou pa bezwen ap pase sou kote, ap vire agoch adwat, w ap di moun nan bòn fèt, poste yon foto moun nan, di l bòn fèt an granmoun, ou pa dwe moun, ou pa timoun, ou pa ret a moun, fè l konsa pito, l ap fè nou pi byen. E nou konnen fanatik Fednaelle yo t ap renmen sa anpil. Men antouka, e frè m, e jan w lage l la la, l pa tèlman fin bon. So, se sa m te pote pou nou. E jan nou wè l la, se konsa l te ye. Misye t ap fè, ap fè, you know, je l fè tè pwa tè mayi. So, sa vle di, nou menm, sa nou panse, èske nou panse misye ta sipoze di Happy birthday to Fednaelle dwat, oswa jan l ap pase kochi an, kisa nou panse? So, n ap wè nan yon lòt videyo, m te la, m pa la ankò. Krik, pa!